nou te gen yon bagay sou kwafez lakay mwen. Yon bwat CD ki soti tonbe atè tèlman bal yo te ap tire avèk gwo fòs. Nou pa t ka konprann si se bal, gon dènye bri nou tande. Nou panse se yon tranbleman de tè vrèman. Nou di bon, gèlè tout zòn nan mouri la paske son sa m tande a la, bon, m pa kwè sa se te ka yon zam. Epi lè n tande son an kounye a la, epi m di bon, pa gen pwoblèm cheri, an nou dòmi, lè n leve demen si Dye vle n a konn kisa k genyen, men sa se pa yon mens afè, pase pou sa n tande k ap pati nan zòn nan la, pour la première fois à mon âge, j'ai 37 ans, se premyè fwa ke m tande yon son konsa kòm son. Ou se yon rezidan Pelerin 5? Ou abite nan Pelerin 5 menm? Wi, m abite Pelerin 5, a kèlke mèt, a kèlke mèt de rezidans prezidan. Ki lè l te ye? Bri katouch, bri ou tande yo, ki lè l te ye? Bri an, li te ozanviwon 1 è 30 konsa. Ozanviwon 1 è 30 di maten, epi nou tande bri yo kòmanse, nou tande bal kòmsi kòmanse ap tire. Apre sa nou vin tande yon seri de gwo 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 son, bon nou vin pa menm ka di si se zam, si se pa zam, paske pou jan n tande son sa, nou poko janm tande son sa ditou. E ke n abitye gade fim de gè, n abitye tande son bal nan televizyon. Anpil anpil son katouch, anpil anpil son katouch ap tire. Epi lè madanm mwen leve, madanm mwen te tande bri a tou, kòm mwen te di talè a, li leve pou l kouri paske tèlman bri an te frape avèk fraka. Kounye a la, li leve pou l kouri. Mwen di non cheri, rete gade kalm ou, paske se, e ke se sou latè nou ye. Alò, nenpòt ki lè ou ka tande nenpòt kisa. Alò, an nou gade kalm nou. Epi kounye a la, nou di, lè l leve, lè nou leve demen maten, n a konnen kisa ki genyen, n a konn kisa bagay la ye. E pandan nou leve 6 è di maten la, pandan nou toujou branche Radyo Mega, avan fè kwakseswa, nou toujou fè nouvèl sou Radyo Mega, alò se, alò fò n di w se radyo. Alò sou plizyè radyo. Wi, wi, wi. Ou sou plizyè radyo la. Se Radyo Mega la tou, ou sou plizyè radyo la. Men koute, se pa premye fwa nou viv evenman sa yo, menm si se pa t nan menm anplè. Asasina Mèt Dorval. Donk, yè swa lè n ap tande bri katouch sa yo, kisa nou imajine nou, kisa n di nan tèt nou? Bon, nou te, kòm te gen yon semifinal Kopa Amerika, nou panse se kèk moun k ap manifeste kontantman yo. Bò kay prezidan an, bò kay prezidan an, sa abitye fèt. Men se lè nou tande balanse dirèkteman bò kay prezidan an, nou di kèt, sa k ap pase konsa la, nou pa ka konprann sa k ap pase. Kounye a nou rete n ap tande bri an, epi nou di lè nou leve demen maten, n a konnen kisa k genyen, epi lè n leve bò 6 è di maten, epi se nouvèl lanmò prezidan an nou tande ki te vrèman, vrèman chokan pou nou, paske, e ke fò m di w byen, prezidan an, mwen te, menm si y ap di kwakseswa, mwen te toujou gen respè pou prezidan, m te toujou gen. Men ekskize, lè w bò kay yon prezidan, nòmalman, ou ta dwe santi w an sekirite. E nou di se pou dezyèm fwa sa rive. Jounen jodi a, yon prezidan ki vin ret bò lakay ou, sa di w kisa? Bon, sa di ke kounye a sekirite m asire, alò menm si m t ap mache nan zòn nan avèk yon lè ki endiy, m konnen m p ap twò pè paske m gen yon sekirite ki tight. Se sa sa di m, men kounye a la, jan m vin wè yon seri de bagay pase, kounye a m vin wè kèt, pa gen yon kote yon moun sou latè, pa gen yon kote yon moun ye sou latè ke w an pè. An Ayiti ou sou latè? Men vwala, ami telespektatè Café Créole TV, se konsa, n ap jisteman fè yon ti kout penetrasyon. E jan n ap gade a la, sa se devan rantre kay prezidan an. Ok. E vwala. Aktyèlman la, nou devan ansent lan, nou poko ka rantre. Men antre kay prezidan, men machin polisye ki te gen polisye yo, men machin polisye yo. Nou aktyèlman la nan rantre Pèlerin 5 lan, kote ke gen yon bagay ki pase yè swa kay prezidan an, kote ke yon kòmando ame rantre lakay prezidan an, yo tire sou li, kote ke li menm li ta resevwa plizyè bal, li ta mouri, e madanm li ta resevwa plizyè bal, 3 bal, li ta pran youn nan bra, youn bò dèyè, epi youn nan hanch. Li pa menm lopital, nou pa konnen, nou la, nou la zanmi entènot, n ap gade pou ou, n ap swiv pou ou kòman evolisyon sitiyasyon an ye, piske talè a, lè n te parèt la pou nou te rantre nan espas pou nou penetre lakay prezidan an, te genyen anpil polisye ki te atè a. Te genyen de polisye de inite SWAT ki te atè a, ki te di nou pa rantre. Nou te oblije ale mete veyikil la yon kote, aprè yo di nou tou ret anlè, piga nou desann. Ebyen, maten an, swit avèk nouvèl sa ki tonbe nan tout radyo, lari a blanch, ou wè sikilasyon an li ralanti, li a zewo nèt, pa gen bagay konsa. Tout kote nou pase yo, nou wè se vid, pa gen anyen k ap mache kòm aktivite, kit komèsyal, kit lòt aktivite ke moun yo konn leve pou y al fè, pa egzanp travay, nou pa remake moun konsa nan wout la. Enben, avan pou nou te rive la, nou te rankontre anpil, anpil difikilte pa rapò avèk prezans polisye an ki atè a. Lè nou pase nan zòn, lè nou pase nan zòn Petyonvil la, pou nou te monte, pou nou te rive la, nou te jwenn yon premye eskòt polis ki te di nou y ap fouye nou. Nou te aksepte, nou te di se laprès, yo te di nou oke, nou mèt monte. Aprè, lè nou rive nan lòt espas pou nou te kapab, pou nou penetre rantre kay prezidan, devan komisarya Petyonvil la, nou te wè yon eskòt polis ki te kanpe, ki te di nou pa penetre, ti mesye silvouplè, di nou pa penetre. Ebyen, se konsa sitiyasyon ye nan Pèleren 5, kote ke yè swa yo asasine prezidan peyi an, Jovenel Moïse, e kote ke nou ap gade la, genyen yon bakòp ki konn genyen de polisye ladan li, bakòp la li rete vid, pa gen prezans polisye nan rantre a, men se yon rantre ki vid, yon rantre ki blanch, tout moun sou sispens nan zòn nan, se yon zòn tou ki blanch pa rapò avèk nouvèl sa ki tonbe maten an nan medya yo. Ebyen nou la, n ap swiv pou ou kòman sa ye, si gen posiblite pou nou rantre, pou nou al gade pou ou, pou nou al pèmèt ou viv kòman anndan an ye, n ap fè sa. Men antretan, nou la ansanm avèk ou, pa dekonekte, n ap pèmèt ou genyen tout dènyè eleman enfòmasyon k ap genyen ki pou sòti nan dosye sa a maten an la. Aktyèlman la, madam Martine Moïse lopital la pou resevwa.